Bonswa machann. Bonswa mesye. Silvouplè pran kola di goud pou mwen la. M santi kozòm pa bon la. Pral jele kè m la man. Yes! Sot manje yon bagay la, li fè kè m cho. Ok. Yo, Lapaden! Oh, sa k ap fèt la menn? Monchè, ban m pran bagay non menn. Oh menn. Waw! Sa k pase w la menn? Yo, pale m de ou non. Oh, m la, blood, m la menn. Yo pa di m ou t al Ayiti. M t al Ayiti menn. Okontrè menn, m t ale, m poko janm wè moun yo menn. Tout moun anfòm blòdè m nan, di m non, kòman tout bagay ye menn? Pale m de ti sè w la non. Ah monchè, ou konn ti sè mwen la menn, bon akoz a lekòl la menn, l ap byen pase la menn, l ap fè bèl mwayèn blood. M di w la menn, bèl mwayèn l ap bay nan lekòl la blòdè menn. E manman w? Monchè, manman m menn, depi w konnen granmoun nan te fin ale a menn, granmoun m pa kanpe sou anyen non menn. Manman m blanch blòdè pa m. Yo, se avan e la m ap pran nouvèl yo di m grann ou te mouri. Monchè, granmoun nan tonbe menn, granmoun nan tonbe blòdè. Machann, fè mouche peye mwen. An, ou pa te gen lajan nan pòch ou? An, ou pa gen lajan nan pòch ou epi w te ou vini ou achte kola m kou fini ou di se ban m lajan. Ban m lajan. Kote telefòn ou, ban m lajan mwen m ap pran telefòn ou an pou lajan. Ban m lajan, ou pa te gen lajan ou pa t ka vin achte kola. Ban m lajan. Mesi o, Rabaden fè m sa. L ap peye m sa kanmenm.